Kisa sa ye la? Kilòt? Ebyen, lè l soti la, l al nan travay, se pa nan travay l ale. An! Bebe ap twonpe m. Men koz. Ok, m pral pou li anlè a. Kilòt nan machin li. M pral pou li anlè a. An, lè misye soti la, se pa travay l al travay, se e avèk fanm l al pran plezi l, epi l kite m nan kay la fè zonbi kay, epi l al pran plezi l ansanm avèk fanm li. Jodi a e dezòm pèdi mwen ansanm avè l. Jodi a m pral met nan bòl li. Lè m konnen l soti, se avèk fanm li l ale, l al pran plezi. Cheri. Bebe, de mwa. Poko fache konsa. Bon, ou fèt la, ou la avè m, ou gentan, kote w te la menm? Ou la, ou ka pa pote bagay sa nan pye. Talè, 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 kanpe sa w fè a, ban m pale ansanm avè w. M ap pale ansanm avè w, reponn mwen kòmsadwa. Lè yon gason gen yon bèl fanm nan men l, ki gen bèl bouda, ki byen kanpe e ki gen bèl fòm, anlè 8 anba 40, epi ki bèl, e ki konn pale, ki gen prestans e ki gen anpil stil lakay li. Yon nèg chwazi twonpe l. Sa w sipoze fè ansanm ak nèg sa? Ah ma chérie. Ou wè nèg sa? Yo sipoze pran nèg sa, mennen sou plas piblik, pi pann li. Epi fizye l. Fè l tounen farin. Ok. Gason kon chyen. Ok, m jwenn repons lan. Sa pou n fè ansanm avè w? Wi. Ebyen ok. Sa, ou ka di m sa l t ap fè nan machin ou an? Kòm m poze w kesyon ou ban m repons, m konn sa m pral fè ansanm avè w kounya. Kilòt la, kilòt sa m al nan machin nan, m wè l nan machin nan, sa l ap fè nan machin nan? Ah chérie, banm di w. Bebe, jodi a m touche wi menm. Ah, ou touche? Jodi a m touche chérie, jodi a. Ah, ok bebe, ok bebe. Jodi a e touche peye m nan travay la wi. Ok, ann kite sa bebe, sa pa enpòtan. Dakò. Tout sa m t ap fè yo, se bagay, sa pa enpòtan ankò. Men ban m kòb, men cheri, men kòb pou fè acha tande. Ooh, ok bebe. Sa pou fè zong ou. Ok bebe. E non prank m t ap pran. Poze. Wè vagabon.